Bonjou ou bonswa, depan de lè ke w ap gade videyo sa a. Jodi a m pote yon nouvèl videyo pou ou. Mwen vin montre w kòman w kapab wè tout kantite lè ke w genyen sou videyo ke w poste sou YouTube yo. Nou tout konnen ke YouTube mande 4000 è de vizyonaj jis pou w kapab monetize chanèl YouTube ou a. Mwen pral montre w kòman w kapab wè ki kantite lè ke w genyen sou telefòn Android. Avan nou pase nan videyo a, m ap kite w enjoy intro chanèl la jis pou w kapab abòne ansanm avèk chanèl ke w ap gade videyo sa a. Ann al nan intro a, apre sa n ap pase touswit nan videyo a. Ok, kounye a nou pase nan videyo a, m pral montre w tout sa pou w fè jis pou w kapab wè kantite lè ke w genyen sou ansanm videyo ke w deja poste sou chanèl YouTube ou a. Nou tout konnen aplikasyon sa ki rele Chrome nan. N ap klike sou Chrome jis pou m ka montre nou tout pwosesis yo. Kounye a nou rive sou Chrome, n ap klike nan 3 ti bouton sa ki anlè a jis pou w kapab mete telefòn ou an sou vèsyon pou òdinatè. Ou klike sou li la, ou kwoche sa la, l ap parèt an ble nòmalman. Si m klike sou li ankò, w ap wè l kwoche an ble. Ok, kounye la m klike deyò jis pou m al analize, jis pou m ka pase nan videyo a. Kounye la m pral klike sou YouTube paske se YouTube ke m bezwen ale. M klike sou YouTube. Ok, l ap mache la, n ap tann li fè yon ti mache toujou. Ok, imedyatman ke mwen rive la, n ap klike anlè a sou logo sa, nou wè kote ti foto a la. M ap jis bare tout done pou chanèl sa. M ap jis montre nou kantite la sèlman, paske chanèl sa pa pwòp a mwen menm. Se jis yon moun ki te mete l sou telefòn mwen an jis pou l te ka fè yon bagay, mwen pa janm efase l, konsa li toujou rete. Se yon zanmi. Fè m konfyans, se sa k fè li te mete chanèl li sou telefòn mwen. Ok, m pral klike sou ti foto a anlè adwat la pou jis m ka montre nou. Lè m klike sou ti foto a, epi m pral klike la nan espas sa kote ki di votre chaîne nan. M fin klike nan votre chaîne, li fin mache, kounye a m pral klike la kote ki make YouTube Studio nan pati ble sa. N ap kite l mache jis pou m kapab rive kote nou vle ale a. Ok, li kounye a li fin mache, nou pral vin klike la sou ti bouton sa ki se ti sin dola sa. Ti sin dola sa vle di monetizasyon sou YouTube. Depi w wè monetizasyon, ou wè dola. Ok, kounye la nou rive la nan espas sa, si ke ou gade la, w ap wè li ba w yon ti bagay tankou se yon revèy k ap konte. Tout ti pati ki an ble a se kantite lè ke w gentan fè deja. Si ke w gade byen sou chanèl sa, w ap wè li fè 794 è de tan deja. Li byen n ap wè sa ke l deja make a la. Sa se konsa ou kapab wè kantite lè ke w genyen sou tout videyo ke w gentan poste deja sou chanèl YouTube ou a. Ou ka toujou like videyo sa si w te renmen l epi kite yon kòmantè. Baw, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.